Nou nan Los Angeles, Los Angeles, California, Los Angeles nan eta Kalifòni, se la kote tris nouvèl la tonbe, nouvèl ke moun pa ret tann, moun pa t ap atann yo de nouvèl sa, nouvèl ki se lanmò Kobe Bryant, fanatik Kobe Bryant yo ki debake nan stad la, nan Staples Center a, kote y ap chante MVP, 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 MVP pou Kobe Bryant. Kobe Bryant yo di donk ki se MVP etènèl yo pratikman. Moun Los Angeles gen yon istwa damou avèk Kobe Bryant. Kobe Bryant isi a, li nan jaden lakay li, li se mèt vil la. N ap mande èske Kobe Bryant pa de lwen, lè m di de lwen e menm de trè lwen, pi popilè ke menm gouvènè eta Kalifòni an. Kobe Bryant ki ekstrèmeman popilè nan zòn sa. Jounen jodi a, donk Los Angeles ki t ap pare yo pou yo fete, pase jodi a se sa yo rele Grammy Awards. Donk Grammy Awards kote gen fèt nan vil la, kote nan menm Staples Center a, kote gen pil atis, pil defile, donk tout gwo tonton vedèt ap antre anndan la, men e se kòmsi s on kout masu ki tonbe sou vil Los Angeles, on kout masu ki tonbe poukisa? Paske Kobe Bryant pèdi lavi l, Kobe Bryant ki se basketè ki pwobableman pi popilè nan jenerasyon n nan, e isi a nan vil Los Angeles la, gen popilè, gen popilarite, men sa yo rele Kobe a, w ap tou mete l Kobeite, paske Kobe li menm pou kò li, s on popilarite hors norme, s on bagay inegale nan vil sa, vil la ke Kobe Bryant pratikman se pi gwo espòtif ki te, yonn nan pi gwo espòtif ki pase ladan l, vil sa k bay yon pakèt gwo gwo tonton espòtif, yon nèg tankou Magic Johnson tou ki te fè gwo gwo tonton avèk Lakers, evidaman nou konnen gen Los Angeles Rams ki nan zòn nan tou, nou konnen gen LA Clippers ki nan zòn nan tou, donk vrèman Los Angeles ki se yon vil spò, yon vil kote genyen anpil anpil aktivite espòtiv, e la pratikman nou nan baz jeneral kote aktivite yo ye, nou nan Staples Center a. Staples Center a ki pa sèlman yon stad, men ki gen plizyè sant de konvansyon ki tou kole avèk li tou, ki nan menm building avè li tou, si m ka di mo a konsa, ebyen fanatik Kobe yo pa milye ap desann konvwaye sou Staples Center a. Evidaman te gentan gen blokaj lapolis, blokaj lapolis poukisa? Paske gen yon pwoblèm nan jodi a tou, se jodi a ap fè Grammy Awards la, e Grammy Awards la ap kòmanse, ta dwe kòmanse depi a 5 è, donk vedèt yo kòmanse vini, e se nan menm moman sa nouvèl lanmò Kobe Bryant tonbe, ebyen nouvèl lanmò Kobe Bryant tonbe, nouvèl lanmò bay, nouvèl lanmò bay, ebyen pèp la li menm anvayi, donk polis ki te la pou te sekirize Staples Center a pou evènman k ap fèt jodi a, donk oblije vin twouve yo ap sekirize, donk plizyè aktivite alafwa. E yonn nan aktivite sa yo y ap sekirize a, yonn nan aktivite sa yo, se sa nou rele e memoryal sa, yon memoryal enpwovize ke yo fè pou Kobe Bryant, Kobe Bryant avèk pitit fi li, Gigi, wi malerezman Kobe Bryant mouri avèk pitit fi li, Gigi. Alò m t ap rakonte nou e istwa yè, alò lè m pase devan kay e Jay-Z a, devan de Sommet la, Epi nou wè yon pakèt pil machin k ap soti. Alò, jeneralman, nan zòn sa pa genyen pil machin sa yo k ap soti, piske se anwo, lè w fin kite Beverly Hills, w ap fè yon ti moute pi wo. Donk, se tou pre, pa egzanp, moun ki konn mizik ki rele Motel California a, Motel California ki fèt nan Beverly Hills Hotel, ebyen Beverly Hills Hotel la tou pre rezidans kote fanmi Jay-Z rete. Alò, se pa yon rezidans pèsonèl pa yo sèlman li ye non. Se sa n ta ka rele yon vilaj. Vilaj la genyen anpil anpil moun ki ret ladan l. Alò, jeneralman, nou pa konn wè pil pil defile sa yo, men se zanmi Jay-Z ki te vini. Alò, Jay-Z te envite yo paske, kòman m ta ka di sa, fèt sa, fèt Roc Nation t ap fè a, li pa t ap fèt lakay Jay-Z reyèlman, men sanble li pa t vle bay adrès la piblikman. Donk li te fè moun yo vini e yo menm pou yo pati an gwoup. Sètadi pou lòt moun, sa si medya t ap bezwen ap chèche konnen ki kote bagay la ap fèt, bagay sa yo, se bagay yo t ap fè an prive. Donk yo fè moun yo vin lakay yo epi tout moun yo t ap pati ansanm pou yo kapab soti ansanm. Donk se sa k fè te gen pil blokis sa yè. Epi m ap tonbe sou bagay la epi y ap tou lonje dwèt tou montre m kay Justin Bieber ki pa tèlman lwen Beverly Hills Hotel la tou. Epi y ap tou montre w yon rezidans segondè ke Kobe Bryant genyen nan zòn nan. Jennifer Lopez tou gen youn ki yon ti jan pi ba li menm. Donk, nou sou non Kobe, epi maten an, e nouvèl la bay, evidaman m te yon ti jan enkredil. Nouvèl sa m pa ta ka ret tann li, nouvèl sa m pa t ap atann avèk li. E moun ki konnen tande m nan baskèt oubyen moun ki konn wè m ap pale de baskèt, oubyen moun ki konn wè foto m nan match baskèt, m poko janm al gade on match baskèt si se pa match Los Angeles Lakers li ye. Sètadi mwen menm se fanatik Los Angeles Lakers. E menm lè Kobe retired la, mwen pa janm mete okenn mayo lòt jwè Lakers sou mwen. Sètadi si m al nan match Lakers, match Lakers m ale a, moun ki sou mayo m nan, menm lè Kobe retired, Kobe pa la, lò Kobe pran retrèt li, Kobe pa la, se mayo Kobe Bryant lan ki sou mwen. Se avèk mayo Kobe Bryant mwen toujou ale nan match, menm lè Kobe Bryant pa sou teren an, menm lè Kobe Bryant pran retrèt li, sa pa di m anyen, sa pa fè m anyen, m pa sezi pou sa, m di mwen menm se yon sèl jwè a m konnen. Alò gen kèk zanmi menm ki konnen m pi lontan yo menm ki ka ba w anekdòt mwen avèk Kobe Bryant, ki ka ba w istwa m avèk Kobe Bryant. Se vrèman yon bagay moun fou nèt, yon bagay moun anraje nèt, pase sa k pase e on lè nou kite lakay nou e what are you saying? Mambacita. Mambacita. Black Mamba. Mambacita. Mambacita. His daughter. Oh, ok. Alò, gen yon moun k ap ban m non e pitit li a ki mouri a. Alò, fanatik Los Angeles. Alò, evidaman, ou konnen tout moun la, tout moun nan memoryal la. Sa k pase? Alò, Kobe Bryant e, kòman m ta di mo a? Se yon nèg ki te fè m fou. Paske pa gen okenn lòt lojik dèyè sa. N ap gade match lakay nou. Li minui edmi. Match la prale pratikman nan fen twazyèm kwadè a. M kwè match sa se te match NBA, se pwobableman final konferans 2009 oubyen 2010, m pa sure, 2010 m kwè se ekip sa ki te chanpyon an, final konferans. Epi yo pran kouran an, n ap rele depi se zanmi pou n mande ki kote ki gen match. Bagay sa gen kèk nèg ki sou live la ki ka ba w anekdòt sa. Mackenson Florestal k ap koute nou la ka ba w blak la. Epi nou tande yon nèg ki rele Ti Bòb. Epi lè n rele sou Ti Bòb, Ti Bòb di mesye gen match la wi mesye. Match la nan premye avni an, n ap jwenn li la, match la nan premye avni an. Kay yon zanmi k rele Jean Marie. Alò Jean Marie, Ti Bòb, m salye nou. Mesye yo te ret nan Vilgran. Epi lè n rele mesye, mesye di monchè gon kote nan premye avni an n ap ka jwenn match la. Pase gen envètè e yo gen kab, menm si match, e menm si chèn tele isi yo pa bay match la, nou pa konnen chèn tele yo bay match la nan lè sa. Nou kapab vini vin gad match la. Ebyen nou fè yon gwoup, n ap mache nan lari Pòtoprens nan prèske inè di maten pou n al gade match Kobe Bryant. Sètadi se bagay tèt fè mal nèt m ap pale, bagay ki pase nan zòn ane 2009, 2010, pwobableman nan zòn ane sa yo, m pa gen dat la egzakteman ki pase. Alò moun yo vivan, Mackenson e Florestal vivan, Ti Bòb vivan toujou, Jean Marie. Jean Marie vivan toujou, n al gade match la kay mesye yo. Eben si yon moun tèt ou dwat, si w pa fanatik, pa gen okenn mwayen pou yo pran kouran lakay ou, pou l gentan depase minui, pou w ap soti, pou w al gade match yon jwè, nenpòt jwè l ta ye oubyen nenpòt ekip li ta ye a, nan E kay moun, kay moun nan pa vle di anyen non. Kay moun nan se yon kay moun ou pa konnen. Sètadi se pa la reyèlman Jan Mari avèk Ti Bòb rete non. Se kay on pwòch yo, kay on moun pa yo pou n al gade match la. Èske nou wè nyans la? Li di moun nan di nou e pa kay pa l wi. Men malgre sa nou fè gwoup la kanmenm pou n ale, pou n al gade. Tèlman nou fou de Kobe Bryant, tèlman nou anraje de Kobe Bryant, mwen menm avèk Daniel Nicolas. Ki alepòk lakay la l ap desann. Gon nèg nan zòn nan li menm lè sa l te fanatik Lebron James li menm. Yon ti kouzen m ki rele Azè. Epi misye ap anmède nou. Misye di mesye gad jan nèg sa yo fou mesye. Yon vye ekip mesye n ap soti lè sa al gade. M di mouche ou pa ou fin konnen non. Vye ekip ou pa, se ekip pa nou l ye. Se Los Angeles pa nou l ye. Se Kobe Bryant pa nou l ye. Fò n al gade. Alò erezman Kobe Bryant te genyen match la. Alò match sa se Ron Artest, m ap sonje istwa a byen, Metta World Peace, Ron Artest ki te fè nou genyen match la. Yon dènye, kon di moun, yon dènye 2 pwen lòbèy, yon dènye 2 pwen e zagribay, e Kobe Bryant, e Kobe Bryant e ta pral fè kè nou kontan nan final la. Evidaman li te fini kòm MVP final la tou, li te fini kòm MVP final sa. Ekip la te chanpyon. Alò ekip la ki te pran yon soufrans piske Boston te bat ekip la nan final yon ane presedant, alò yon ane avan, e ane apre a, Kobe Bryant ba nou revanch nou, Kobe Bryant ba nou jistis nou. Ebyen se sa k rele fanatik la. M pa ko janm yon fwa al nan okenn match Lakers pou se pa yon mayo ki make Black Mamba nimewo 24 la, Lakers nimewo 24 Kobe Bryant lan ki sou mwen. Mò sa yo se mò sibit, se pa mò moun kapab ret tann avè yo e malerezman lòt jenerasyon Kobe a peri tou paske Kobe gen pitit fi li ki te trè trè talantyez tou. Donk Gigi mouri tou, wi moun ki te renmen Gigi yo, Gigi mouri tou avèk papa li. Alò pou moun k ap poze kesyon sou aksidan, m wè gen anpil moun k ap kòmante sou live la, m ap eksplike sa k pase. Kobe Bryant jeneralman pa janm kouri machin. Sètadi Kobe Bryant gen yon elikoptè, se elikoptè prive l li ye, menm lè l te nan Los Angeles, plizyè fwa l konn vin ap nan antrènman, se nan sou elikoptè li toujou vini tou reyèl, li toujou vini tou. M sonje on lè se te alepòk, m te gen on relasyon, alò e pa t zanmi mwen non, men se te zanmi on pwòch mwen ki t ap jwe nan Lakers. Alò nou toujou ap mande l kote Kobe, li di a monchè menm li menm li pa janm wè Kobe fasil, paske Kobe depi l fin antrene, Kobe tou pran elikoptè l ale, depi Kobe ap vini tou Kobe pran elikoptè l ale. Alò se istwa sa Kobe Bryant ki kanpe jodi a, 1978, 2020, donk Kobe ki peri san n poko gen 42 zan, Kobe ki apèn retired, ki apèn pran retrèt li, kote l ta pral jwi lavi l, jwi lajan l. Ebyen Kobe mouri nan aksidan elikoptè sa, se te yo 5 ki te nan elikoptè a. Donk pa gen sivivan. Evidaman mond spòtif la kòmanse ap reyaji. Pèp la ap rele MVP, MVP kounye a. Donk y ap rele MVP, MVP. Evidaman Kobe nan baz jeneral li nan Staples Center lakay li. Donk la se pa gen lòt moun ki MVP sou li. La se vrèman yon MVP total kapital. Yè swa se yonn nan ra fwa nan depi sezon an kòmanse m pa gade reyèlman match Lakers. Alò pèp la ap kriye, pèp la ap rele. Kobe! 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 Alò e sa k pase? E pou menm e ti sa k pase a, e alò Jeff Merceda kouzen mwen oblije mande m e poukisa m oblije pran elikoptè. Alò Jeff, mwen te ekstrèmeman lwen, donk pa gen okenn mwayen pou m te rive a tan, si se nan pawòl machin m te ye, e m pa kwè m t ap ka rive tou, donk si se nan pawòl machin, donk bon ou pa, menm si w tande yon mò mouri, se sou machin mò a mouri, menm si mò a mouri se sou machin, donk vin pa gen wout pa bwa non, ou oblije pran machin pou mennen mò a nan mòg. M pa konn si nou konprann sa m vle di a non. Alò, m gen de pwòch mwen, Jeff Merceda kouzen mwen k plenyen poutèt se elikoptè m oblije al pran menm kote a pou m ka tounen Los Angeles. Alò, m oblije eksplike yo. Donk, pa gen okenn mwayen pou m tounen mwen menm Los Angeles rapidman si se sou machin pou m ye. Donk, si se sou machin mwen ye, mwen p ap gentan tounen pou m gentan rive Los Angeles. Mwen oblije pran elikoptè tou pou m vini, menm si se yon aksidan elikoptè. Alò, pou moun ki pa konnen, mwayen transpò sa yo, se mwayen transpò k pi si nan sa k genyen sou latè yo. Sètadi avyon, elikoptè, e pa bagay ki tonbe fasil. E sa k fè lè yo tonbe tou yo fè gwo eskandal, yo fè gwo gwo tonton bri, paske yo pa tonbe fasil. Sètadi menm si w tande li difisil, ou tande yon aksidan avyon fèt, ou wè sa ka ba w pwoblèm, w pa bezwen enkyete w pou sa, menm lè sa ba w pwoblèm, men avyon se yon bagay ki raman pou l tonbe. Se ra, ra, ra pou avyon tonbe, se ra, ra, ra anpil pou elikoptè tonbe. Sètadi se de bagay ou pran je fèmen. Mwen menm m gen yon defo, m pa renmen anyen menm. M pa renmen ni machin. Mwen menm m sonje lè Vètilis ap kondi m, depi misye antre gaz la, yon ti jan depaman, m di fon ti kanpe, mwen m pa janm prese. Mwen menm se nèg andeyò m ye. Nèg andeyò renmen ti mache, ti mache a pye li. Ou konprann? Ti mache a pye m, se lè de pye m sou tè a, e sèl lè sa m alèz. Donk m pa alèz ni sou machin, ni sou bisiklèt, ni sou anyen. Men, e si gen obligasyon pou pran yo, fò pran yo. Ebyen, sa k pase? Alò, pou moun ki mouri yo, gen yon enfòmasyon k vle kwè ke 9 moun mouri. Alò, e mwen menm m oblije repete sa TMZ konfime e sa otorite Los Angeles yo konfime. Pa bliye se yon bagay k ap fèt nan moman n ap pale a la, sètadi, se nan moman n ap pale a y ap fè sa yo rele kontabilite pou yo konnen sa k pase reyèlman, sa k ap pase reyèlman. Donk, premye nouvèl yo te vle fè kwè se 5 moun ki mouri. Donk, mwen menm mwen kenbe avèk chif sa. Evidaman, chif la ka evolye, men nouvèl ki konfime, e madan Kobe Bryant konfime l avèk yon zanmi ni, se ke pitit fi li te nan elikoptè a. Alò, tout fanmi an te riske peri, pwobableman selon sa l eksplike. Men nou konnen Kobe apèn fon pitit, madan Kobe apèn akouche. An Ayiti, kòman yo rele sa? Gon non pou sa wi, talè, ban m jwenn bon mo kreyòl la. Madan Kobe, madan Kobe ti nouris. Ti, wè, ti nouris, oke, e vrè mo a sa. Donk, madan Kobe Bryant ti nouris, madan Kobe Bryant apèn akouche. Donk, lefèt ke madanm nan apèn akouche, donk, gèlè evènman yo ta prale a, donk, yo fin chwazi o dènye moman pou rès timoun yo rete lakay la avèk manman yo. Donk, se sa k fè se Kobe ki peri e avèk pitit fi li. Alò, pitit fi li ki akonpanye l souvan e sè dènye tan. Mwen te wè li nan match lotrejou Los Angeles. Sa ka gen petèt pwobableman 3 semèn edmi ou 4 semèn. Li te vin nan match Los Angeles avèk pitit li, e Gigi, Gigi tou ki se, alò Gigi oubyen Gigi, sa va depan de jan nou vle di l nan ki lang nou vle di l la, ki se tou li menm se basketez, m ta di, m pa konn si mo a egziste oubyen se basketè, moun ki se bon piris e nan e dosye feminen yo ap di. Alò pitit fi li ki gen anpil anpil talan, ke anpil moun pwomèt on gwo gwo tonton karyè nan sa yo rele WNBA, WNBA ki se spò sa menm NBA a genyen men ki se fi ki jwe l. E anpil moun di madmwazèl la gen talan e gen menm moun ki konpare l avèk papa l, yo di èske pwobableman l pa pi fò ke papa l, ebyen l peri tou. E donk fanmi Bryant lan, fanmi Kobe Bryant ki pèdi anpil anpil jodi a. Fanmi Kobe Bryant ki pèdi, pèdi anpil anpil jodi a. Alò y ap gen pou fè ankèt pwobableman sou elikoptè a pou konn sa k pase, men se elikoptè prive Kobe Bryant. Donk se sou li l abitye vwayaje. Se pa paske l jete l la tou pou n rayi elikoptè a on kou oubyen pou n ta di gen yon pwoblèm. Men se ka a, se reyalite a sa. Donk Kobe Bryant mouri malerezman. Lè TMZ bay nouvèl la, mwen bay nouvèl la, mwen fè espre m bay nouvèl la an anglè, jan TMZ bay la epi mwen menm nan vèsyon fransèz m ap ekri a, mwen mete l o kondisyonèl. Poukisa m mete l o kondisyonèl? Paske m ap chèche pou m ta chèche yon jan pou m ta priye pou se pa t vre pou Kobe Bryant ta mouri a. M pa konn si nou konprann sa m vle di a non. Vèsyon anglèz la di Kobe Bryant mouri. Mwen menm lè m ap mete vèsyon fransèz la, e di m bay vèsyon anglè a an premye, epi m ap mete vèsyon fransèz la paske se pa tout moun ki sou paj Fernando Estime a ki pale anglè, donk m mete l an fransè tou. Men nan vèsyon fransèz la, m pran prekosyon m mete li an fransè, tèlman m ta espere ke Kobe pa mouri vre. Kobe se idòl mwen, m ta di. E nan bagay sa m gen yon sè mwen ki rele Nendy ki konn fè yon blag sou mwen. On lè se anivèsè mwen. Epi kòm mwen vini Ozetazini ta, mwen pa t la, m pa t konnen si m t ap Ozetazini pou anivèsè mwen. Epi l di l ap ban m kado anivèsè. M di sa l ap ban mwen kòm kado anivèsè. Li di, ebyen pa gen pwoblèm, sa pou m ba w? Si m ba w 500 dola l ap bon? M di gade pa betize w avè m, kòman w ban m 500 dola? Epi, li di ebyen, si l pa 500 la, 1000, pa vin anmède m, on sèl ti frè m genyen, m ap ba w 1000 dola. Epi, m pete koken, m di, o pa betize w avè m, pa nan koze sa, si w bezwen fè m on kado anivèsè vre, si w bezwen ban m on kado anivèsè vre, ou pa gen lòt bagay w ap fè pou mwen non. Kobe pral vin Nouyòk. Kobe pral vin New York, silteplè e fon ti mennen m nan Madison Square Garden nan pou m al gade Kobe Bryant, semèn sa m pa gen kòb m pa ka mennen tèt mwen nan Madison Square Garden nan, mennen m nan Madison Square Garden nan. Alò e nou gon stad ki pa tèlman lwen lakay nou ki se Barclays la, Barclays Center, epi l pete koken l di bon yè m al nan match Barclays Center, ou te bezwen al nan match, Ou pa t fè m mennen w Brooklyn al nan match, alò Barclays Center pa t tèlman lwen lakay mwen. Epi, m pete koken, m di l gade m byen pou w wè si m janm fè bagay konsa. M pa janm fè kòve nan vi m non. M pa janm al gade ekip dezyèm men. Alò, ki ekip m ap rele dezyèm men an? Brooklyn. Brooklyn Nets yo. Alò, Brooklyn Nets ki te New Jersey Nets epi ki vin Brooklyn. Epi m di mwen m gade pa betize w avè m, m pa janm al nan chofe ekip dezyèm men. Sa m ta pral fè nan Barclays Center, m al gade Brooklyn. Li di m, oh, bon New York se garbage. M di w, m di w m pral nan stad New York, m pral Madison Square Garden, men m pa di w m pral gade New York non. Mwen di w m pral gade Kobe Bryant. Se diferan. M pa pral gade New York, se Kobe Bryant m pral gade. Oh, m te gen de zanmi ki te rele Cenéan, Cenéan Carl Peterson alepòk ki te Nasyonzini avèk mwen. E m di Cenéan, monchè, m pral nan Kobe la a. Cenéan rele anmwe, Cenéan di, ooh, gen jwè ki gen chans nan New York la. Ooh, ou nan Kobe Bryant? Ebyen Kobe Bryant se li ki te kado danivèsè m. Plas la, m pa gade pri a, men o final m fin konn pri plas la koute a. Pwobableman kòb sa t ap fè m anpil byen lè m rive Ayiti. Pase kon di moun yo bagay yo pa t pi bon ke sa alepòk m t ap travay m kwè pwobableman pou yon 15 mil goud oubyen pou yon 20 mil goud. Sètadi kòb match la ta ka peye tout ane travay mwen an. Men, pou Kobe Bryant, pa gen okenn sakrifis ki te twò gran. Menm jan m te dakò soti a prèske inè di maten lakay mwen an pou m al kay Jòj Mackenson Florestal, m al kay Jan Mari, kay Bòb, nan premye avni an anba, tou pre kote Economic Tires la ye a, Economic Tires la ki nan kafou Fedem, ri Alèt e premye avni. Kay la te prèske tou kole avèk Economic Tires la. Ebyen, pou yon nèg soti lakay ou, yo pran kouran pou w ap fè anba sa a inè di maten, paske w te anraje pou Kobe Bryant, ebyen se menm foli sa ki fè mwen pa pran lajan an, m al chita nan plas devan pou m gade Kobe Bryant k ap jwe nan New York. E se te premye fwa m te asiste Kobe Bryant k ap jwe. Evidaman, Kobe Bryant pa t fè m wont tou. Kobe Bryant te kenbe tit li, menm si tou, fò n di bagay la tou jan n te ye a. New York pa t gen ekip lè sa. New York se t on ti ekip blofè New York te genyen. New York pa t gen ekip ki pou te reponn Kobe Bryant. E Kobe Bryant se yonn nan stad li te pi renmen tou, Madison Square Garden nan. Epi apre, kounye a se mwen k vin ka mennen tèt mwen. M toujou ap veye kilè Los Angeles ap vini New York pou m kapab fè on gade. Piske New York pwobableman pi pre mwen, mwen m pa gen, m pa t janm ko gen fanmi reyèlman Miami, m pa t janm gen moun Miami, m pa t abitye Miami ditou. Donk se New York ki te baz mwen. Donk m toujou fè efò pou m al gade ki lè m ap jwenn yon ti Los Angeles k ap fè deplasman an Brooklyn, k ap fè deplasman an vini nan New York, nan Madison Square Garden nan, nan tanp sa ki se pi gwo tanp, tanp ki plis koni sou latè pou baskèt la. E se istwa pa m avèk Kobe Bryant. Si nou wè dèfwa e vwa yon ti jan sanglo, nou kapab konprann sa. E Kobe Bryant se te idòl jenès mwen. Alò m wè gon moun nan live la ki joure, ki di poukisa m fè sa pou yon ekip e pou yon jwè etranje. Alò m ap di yon moun, pou afè jwè, pou afè jwè, pou afè fanatik yon moun ye, pa mande l ki peyi moun nan soti. Moun nan renmen moun li vle. Fò nou gen tolerans. Mwen menm, mwen se fanatik Cristiano Ronaldo. N ap wè chak jou, n ap wè foto Cristiano Ronaldo sou paj mwen. Mwen se fanatik Kobe Bryant nan baskèt. Sètadi m pa fanatik yo an kachèt. Ou menm ou gen dwa chwazi fanatik tèl jwè, m pa anpeche w fanatik tèl lòt jwè. Epi tou m pa kwè se nan moman ki gen yon aksidan ki fèt, yon timoun 13 an mouri, 5 moun mouri pou se le moman pou moun ap joure, pou moun ap di se bon pou li. Lè w di se bon pou li a, kisa sa fè? Gon lòt ki moun ki di o wi e kisa Kobe Bryant fè pou Ayiti? Men Kobe Bryant pa gen pou l fè pou Ayiti zanman m. Sa k gen pou l fè pou Ayiti al rele Jovenel Moïse. Jovenel Moïse se li Ayiti te vote. Sètadi Jovenel Moïse gen pou l fè pou Ayiti. Kobe Bryant pa dwe Ayiti, li gen dwa deside bay Ayiti yon bagay, konsa li gen dwa pa janm chonje Ayiti nan lis li. Moun ki gen pou l fè pou Ayiti li rele Jovenel Moïse. Moun ki gen pou l fè pou Ayiti li rele Jean Michel Lapin, moun k ap dirije yo. Senatè betizè pwofesyonèl nou genyen yo. Se yo ki gen pou fè pou Ayiti. Donk se moun sa yo ki gen pou fè pou Ayiti, se pa yon lòt moun lòt kote ki dwe Ayiti anyen. Se mwen menm Fernando Estime ki dwe Ayiti. Se ou menm k ap gade live la k ap pale kreyòl ki dwe Ayiti. Men moun ki aletranje, moun ki lòt nasyonalite yo pa dwe w, yo pa dwe Ayiti anyen. Ebyen kite nou fè ti deba nou nan Kobe Bryant. Ou konprann? Ou pa alèz la, ou mèt al chèche yon lòt kote pou al fè yon lòt bagay zanman m. Paske sa se moun ki fanatik Kobe Bryant, ki nan memoryal Kobe Bryant. Kobe Bryant ki se moun ki make jenès nou. Alò m kapab di moun ki inisye m reyèlman a baskèt se Michael Jordan, dènye final 98 la m te gade final sa. M te gen 2 gran frè ki te fanatik Chicago, donk mwen te swiv tout final sa li menm an 98. Apre Jordan tou vin fè yon ti kanpe kraze kite sa, apre sa l vin al nan Washington Wizards men sa pa t vrèman mache. Donk m kapab di mwen menm baskèt pa m nan se jenerasyon Kobe Bryant, Allen Iverson, se yo menm ki jenerasyon pa m nan baskètbòl la. Se yo menm ki fè m reve. E se apati de 2000 mwen kwè, 99 2000, e Lakers pral kòmanse chanpyon avèk ekip sa ki te gen Shaquille O'Neal ladan l. M sonje gen yon nèg ki te konn bay match nan Telemax alepòk, ki te gen yon ekip sinon l te bay moun nan ekip sa. Alò depi nan kòmansman sezon an, Telemax te gen yon emisyon l te konn fè, yon ti ribrik kote l ap moute top 10 play ki fèt nan NBA a. Epi te gen Vladimir, te gen Bladjimi, te gen Vladimir, te gen yon lòt moun ankò, m pa sonje lòt moun nan ki te nan Telemax la. Epi yo sinome ekip, alò depi nan kòmansman sezon an wi, yo di ekip sa ap chanpyon e yo bay jwè yo non. Yo rele Kobe, Kobe Show, alepòk Kobe se te yon timoun piti, Kobe te renmen ap drible moun, fè kwòs tout jounen, fè bèl jwèt, bèl bagay. Yo rele Kobe, Kobe Show, yo rele Shaq la, Shaq Attack, m sonje non yo byen, Kobe Show, Shaq Attack, Lou Fortui. Alò Lou Fortui sa di Lou te konn tire anpil 3 pwen. Donk se vrèman e avèk ekip sa yo pral demare dinasti a. E pratikman m ap mande, èske janm gen lòt dinasti apre, apre se sèl lòt ekip ki fè dinasti nan NBA a se ekip Golden State la ki fè back to back la. Pa gen lòt ekip apre ekip Kobe Bryant yo ki te fè back to back nan MVP, nan NBA a. Piske San Antonio tou pran 5 tit mwen kwè sou menm peryòd la, men San Antonio pa janm fè back to back la nan baskètbòl. Yo menm Kobe Bryant avèk Shaquille O'Neal yo fè tripit la. Ekip la pral kraze lè Detroit Pistons bat ekip la an 2004. M kwè an 2004, wi, lè sa m sonje m jwenn kolèj Bud, donk an 2004 Detroit Pistons pral kraze ekip la. E Kobe ap rete li menm, Shaquille O'Neal pral mache bòs li lòt kote, Shaquille O'Neal ki pral nan Miami Heat. E Kobe Bryant pral retounen fè back to back ankò avèk Lakers, donk li fè back to back la 2 fwa. Premye fwa l fè yon tripit, sètadi l pran 3 e bag, e dezyèm fwa l pran 2 bag. Donk Kobe ki pran 5 tit an tou avèk Los Angeles Lakers. E sèl lòt ekip m kwè ki fè back to back se ekip Golden State Warriors la. Pa gen reyèlman gen lòt ekip ki fè back to back tou nan NBA a apre peryòd sa. M pa konn si Miami fè l. M konnen Miami pran plizyè tit pwobableman sou peryòd la, men m pa kwè l fè l. San Antonio tou pa fè back to back la. Donk apre ekip Los Angeles sa ekip Kobe 3, e Kobe Show, Shaq Attack, Lou 43. Ekip sa te gen Derek Fisher ladann tou. Apre ekip sa, e Derek Fisher se li ki te pratikman mèt ekip la m ta ka di. Apre e Derek Fisher, mwen pa kwè genyen e lòt moun ki te fè sa. Alò gon ekip moun.